Yon ti pitit te pouse bèlmè l tou gwo vant nan yon mòn. Ebyen se yon fason pou l te montre papa l, papa l, bèlmè a t ap ba l kou avèk yon fo vant. Ebyen l gentan pran yon blad li ba l van, li mete l nan vant lan ankò. Papa a pa t wè. Konsa l t ap rele, papa a te pran l ale lopital. Men ti pitit la te fache paske papa a pa t dekouvri plan an. Se konsa lè l rive lopital la, l te oblije ap fime pou l montre papa a. Enfimyè a te dekouvri gen yon fo vant, li kouri retire l, men fi a te sezi l ba l yon pake kòb, li di silvouplè pa di mari m sa. Se konsa, enfimyè a te kontinye travay la. Men ti pitit la te estènen, lè yo voye zye yo pa t wè pèsonn, ebyen l te kache. Konsa, enfimyè a te kontinye ap fè travay li. Lè ti pitit la kouri l al montre papa a videyo a, papa a ta pral pran l, enfimyè a rele papa a, li di gade, madanm ou pa byen menm, fòk ou ta kite l etène bò isit la. Se konsa papa a pa t vle gade videyo a. Li te kite manman an aprè pou l tounen vin chèche l. Li te vin chèche l sou yon chèz woulèt. Pandan papa a te vire konsa, ti pitit la veye l, li pouse manman an pou l desann sou chèz la. Se konsa manman an te fache, li te lage kò l atè, li pran pòz endispoze. Konsa misye te pran l mennen l lopital ankò. Ti pitit la t ap fime toujou, pandan l veye ti pitit la l fè l yon kou, li lage l atè, li ta pral voye l nan yon dlo, nan yon kès, yon nèg t ap ede l. Yon lòt moun te wè sa, l te pran pitit la nan dlo a, li te sove l. Lè l retounen lakay la, l t ap montre papa a tout aksyon manman an. Papa a te wè sa, l te mete vagabòn nan deyò rapid rapid. Swit videyo sa a w ap gade la, se yon granmoun 100 tan k ap twonpe mari l. Ebyen l te rele polis vin arete manzè. E videyo sa a nou pral fè w gade talè konsa. Abòne, pataje, like, kòmante pou w pa pèdi videyo sa yo.